Bonjou, bonswa, mèdam e mesye, pa bliye w sou chanèl Gwo Koze pou mwa, mezanmi, nou pote yon bèl videyo pou nou la, mezanmi, nou konnen imigran k ap antre nan lakou Brezil, mezanmi, e gen anpil ki bloke Sirinam, gen ki bloke Sendomeng, gen anpil ki te gentan kòmanse fè envesti nan vwayaj yo pou yo te vini nan lakou Brezil, e ki ap viv ann Ayiti, ki te gentan bay raketè lajan yo pou yo te vin nan lakou Brezil. E pandan ke kowonaviris lan bloke tout bagay la mezanmi, e gen anpil vòl ki kòmanse reprann yo, e espesyalman nan lakou Sendomeng. Moun ki Sendomeng yo ki gen yon viza touris, yo ka antre nan lakou Brezil kounya, espesyalman moun ki gen rezidans, ou ka antre nan lakou Brezil. E Copa Airline pa fè, e pa soti ann Ayiti kounya la, paske e gen yon deklarasyon kote ke Panama fèmen, e yo di ap ouvè 12 oktòb mezanmi, kote ke sa ap pèmèt e anpil difikilte e konpatriyòt nou yo ki te gentan envesti anpil lajan pou yo wè si yo te ka mete kò yo deyò la, e yo oblije ap tann mezanmi. M mande pou nou pran pasyans. E ou menm ki ta renmen e konn tout enfòmasyon sa yo, e nou te fon kanpe nan pale de afè vwayaj, vwayaj Ayiti, Brezil la. Bon, nou retounen, nou wè gen pakèt moun k ap poze nou kesyon la, e nou vin fè ti videyo sa pou nou enfòme yo. E sa se premye anons lan kote nou pote ba yo la. E n ap toujou kenbe e menm jan la pou nou pote tout enfòmasyon yo, tout sa k tonbe n ap fè yo konnen. Le 12 oktòb, e kote ke Panama di l ap ouvri e pou vòl yo fèt. E nou konnen ke Copa di Ayiti poko bay lòd pou yo fè vwayaj ann Ayiti. Paske gen 3 peyi, gen Kolonbi, gen Kiba ki pa asepte pou yo kòmanse fè vòl yo. M pa konnen ki pwoblèm Ayiti ap resevwa moun k ap soti Etazini, ap soti, e moun Brezil yo, e moun k ap viv Chili yo. Èske moun sa yo p ap vwayaje yo menm? E m panse ke gen yon pakèt moun k ap mande m enfòmasyon, e mezanmi, e n ap pran yon poz nan videyo a, n ap tounen. N ap pote tout detay yo ba nou. Non pa m se Ti Gawo Lajan depi lakou Brezil. N ap pran yon poz, n ap tounen. Bon mezanmi, nou retounen pou dezyèm pati videyo a. E nou konnen gen anpil moun k ap mande m enfòmasyon nan zafè ki diferans ki gen ant rezidans avèk viza avèk moun ki pase pa Giyàn Anglèz yo. Mezanmi, moun ki pase pa Giyàn Anglèz yo se yon bagay ki nan kontrebann, moun ki antre nan peyi a ilegal e nan lakou Brezil, depi imigran an pile tè a mezanmi, gen posiblite pou l jwenn papye sa yo rele rezidans lan, pral aplike yon bagay, y ap ba l pwotokòl, y ap fè kanè travay ba li, l ap gen CPF. Aprè yon ti tan, e ba yo pa pran anpil tan ankò, ou konprann, yo pa pran tout tan, yon 2 zan, e bagay sa yo. Men, ou ka pran 1 an oubyen 9 mwa, ou gen rezidans nan lakou Brezil, ke ou te pase pa Giyàn Anglèz, w ap pran yon ti tan, pou pwosesis la pran yon ti tan pou gen rezidans, men y ap ba w de twa ti papye pou kòmanse travay. E moun ki vin sou viza yo mezanmi, se moun sa yo, yo antre legal kòm yo avèk yon viza touris, yo ka vini nan lakou Brezil. Moun sa yo, yo jwenn rezidans lan sou yon mwa. Yon mwa, e kòm bagay yo vire la, nou konnen chak ane, men m poko konnen pou apre kowonaviris lan, la konnen federal fèk ouvri, e fèk ouvri gen moun ki te gentan gen randevou, ki gentan jwenn rezidans yo, e nan mwa sa la. E moun ki gen rezidans yo, se moun ki t ap viv Brezil deja, mezanmi, ki te fè yon kout pye nan lakou Sendomeng oubyen Ayiti. E nou konnen gen moun yo la ki pa ka, vòl ba yo pa pase, avyon Copa pa ka fè Ayiti la. E se le 12, yo pa konnen menm ki le 12 la, yo poko konnen èske y ap ba yo lòd pou yo fè vwayaj non. Men se Panama, e genlè Panama ap chache yon kout milyon la papa, e y ap wè si Copa te ka ba yo yon kout milyon pou wè si yo te ka libere anvan sa, men Copa pa ladann tonton, yo just ap tann Panama ouvri pou yo wè si bagay yo ka antre, ka tounen jan yo te ye a, menm ke se avèk 50 pousan oubyen 70 pousan. E Sendomeng ki gentan ouvri pòt li la tonton, tout nèg ki te gen rezidans ki t ale. Nou konnen gen anpil Ayisyen mezanmi ki ap viv nan lakou Sendomeng, se Sendomeng nèg sa yo te, yo gen plis fanmi yo, men yo te vin Brezil, lè nèg sa yo retounen, yo pa ale an Ayiti, y ale Sendomeng, E gen yon pakèt moun ki te Sendomeng la ak rezidans yo nan men yo ki retounen lan lakou Brezil nòmalman. Men ann Ayiti menm, ke ou te gen rezidans, ou pa gen rezidans tonton, ou pa ka vwayaje nan Copa, Copa poko ap fè Ayiti e nan moman sa la. E sa k fè m te fè yon ti kanpe, e mwen m pa ka pale anpil pou granmesi, si m ap fè yon videyo fò m ka ede yon moun. Men si vwayaj yo poko ap fèt m rete m ap fè videyo, m ap fè radòt, m ap boulvèse lespri moun yo. Se sa k fè m te fè yon ti kanpe, e m wè gen moun k ap anmède m, k ap di m fè videyo yo, bon m oblije e pou m di nou mezanmi pran yon ti pasyans, e bagay yo poko ap mache, depi bagay yo fè sa y ap mache nou t ap jwenn videyo nan men m. Kòm y ap fòse m, yo di pou m bay enfòmasyon yo mezanmi, e m ap di nou se le 12 Panama ap ouvri, e pran pasyans, e si w te fè 25 an an Ayiti, e ou pa t mouri, men e pa kounya la pou w ap di ti kòb la nan men raketè a, se vre ou pa konnen si w ap jwenn li, si w p ap jwenn li, èske w ap ka vwayaje, paske peyi a te bloke, gen nèg depi yo pa gen kòb tonton, menm kòb la, menm ki kòb la se lajan lanmò li, E menm se manman li te pral antere lap manje l. Pase grangou nan vant pa dous, gen moun yo lajan yo nan men raketè se vre, mwen m pa ka di nou anyen non tonton. Se tann lè ou anvi manje tann sezon w, se tann lè ou ka vwayaje wap vwayaje kanmenm. E sa lavalas, sa Bondye sere pou ou lavalas pa ka pote l ale, pa ka pote l ale. Se sa m kapab di nou mezanmi. Chanèl sa se li menm kap bay tout enfòmasyon yo. Nou te kòmanse e nap fini n. Paske nou te kòmanse ba nou tout enfòmasyon yo. E lè m wè se dat sou dat, dat sou dat, Copa ap bay dat, dat pa dat rive yo renouvle l. Lè m vin di mezanmi m pa ka ba nou enfòmasyon, lè lè a rive yo vire l. Menm ke se pa mwen ki vire l, m pa anyen. Se sèlman m ap chache enfòmasyon pou nou. E yo vire yo. Men jiska prezan la Panama fè ridikil, yo pa vle bay moun yo pase la. E nou konnen ke Ayiti avèk Panama la gen yon pakèt difikilte. E gen moun, gen imigran k bloke Panama. Mezanmi, m pa fè videyo a twò long non. E n ap fon kite sa, n ap pote yon lòt videyo pou.